Bonjour, sa k ap fèt, sa k ap fèt, depi n tande vwa a, nou wè vizaj la, nou gentan konnen se mwen k nan kay la. Pa bliye, sa fè lontan, jodi a 24 mas, sa fè lontan nou pa fè videyo, bon jodi a la, m ap pral lage yon videyo, nou pral tounen pou bon. Ou konnen peyi ewopeyen sa yo, lè w fenk rive nan yo, depi w gon nonb de tan yo te ba ou. Paske mwen menm, m antre avèk viza touris. Viza touris la, sa vle di se paspò brezilyen an, depi w gentan genyen l, ou ka vin an Ewop. Bon, tout peyi an Ewop yo, ou ka vini. Ou gen 3 mwa pou fè, gen nan yo ou ka fè 6 mwa. Men mwen menm, kòm m te gentan rive, tan pa m nan gentan pase, m te, depi tan pa w la pase 3 mwa, ou ilegal, bon. Gon seri de videyo ou pa ka fè met sou YouTube, sitou youtubè brezilyen yo, gen anpil nan yo e lajistis bò isi a rele yo pou yo ka vin bay esplikasyon paske yo toujou ap motive moun pou vin Pòtigal, pou vin an Ewop. Kounye a moun sa yo, kounye a ou menm lè w ilegal ou pa ka fè videyo, gon seri de bagay ou pa ka fè. Ou oblije poze w sou lwa peyi a. Boa tarde. Tudo bem? Então, sa k fè m pa t fè videyo, bon, nou tounen pou de bon la. Nou pral kòmanse jwenn videyo yo. E m 100%, m 100% legal nan peyi a nan moman la, pase depi ti bagay la tonbe, ti rezidans lan, menm si l pa pou anpil tan, men kounye a la nou ka pale, gon seri de videyo nou ka fè, nou p ap gen pwoblèm. Baww! Bon, nan zòn sa m ye la, m nan vil kote m ye a. E lakay mwen m prale la, m soti nan akademi. M sot fè yon ti spò la, bon. Vini, m sot fè yon ti spò. Ay, depi lè m vini an, se travay, bagay, m pa fè spò, bon. M ret lakay mwen pou kont mwen. Pa gen kote pou w ale. Ay, zòn kote m ye a, pou w soti fò w gen machin. Swa pou w pran tren, yo chak inèdtan. Lè sa a, li bay yon ti pwoblèm. Bon, pou m pa rete izole lakay mwen, m al nan gym, m al nan akademi, m al fè spò, bagay, nan spò m ap soti la. Lapli t ap tonbe. Men m nòmal. La, se yon seri de ti ri. Bagay sa tèlman piti menn. De machin pa ka kwaze la, men a se yon ti ri. Lakay la m prale la. Fò m di nou, veni. Rua de Leixões. La, n ap monte. Kijan. Men se yon zòn Pòtigal chaje sekirite. Sa vle di yon moun ou pa ka fè dezòd, tankou lè w gen dwa pase la, pòt kay moun nan ouvè, moun nan pa menm la. E machin moun nan vit li desann, pa gen pwoblèm, moun nan tann rad li kote l vle, pa gen pwoblèm. Fò m di nou ti ri yo senpleman piti. La, veni la. Sa n ap gade anlè a, se yon seri de pano solè. Ou wè kijan pano solè yo ye lakay moun yo? Moun p ap pran yo. Men si se Ayiti, tonnè boule m. E tande w tande gen pano solè. Ou wè la? Fò m di nou tou bò isi a, gen anpil moun yo pa itilize kouran leta. Yo plis gen sistèm enèji yo lakay yo, sistèm solè la. Se li menm yo plis itilize. Anpil moun fè sa. Veni. Wè la, se yon seri de pano solè ki anlè do kay la la. Men yo. Wè, se nan akademi m soti, men zòn nan, sa se yon pon, men kay yo, men lari, men bagay. Wè men, se yon seri de pano solè ki la. La, se yon seri de bwat pou fatra. Men wout kote pou m al lakay mwen an. Fò m di nou, zòn yo bèl men, pa gen afè fatra nan lari. Yo, kot sa nou pa ka fè la? E Pòtigal se yon peyi, li pi gwo ke Ayiti. Men, tout sa nou pa ka fè la. Ayiti se yon ti peyi tou piti. Pou nou pa ka fè peyi nou bèl, men. Ou wè tout kote moun yo vin fè kay, se de gwo bilding. Moun nan lari, pa gen pwoblèm. Ou wè la, ti zòn sa la, m pral pase, sèl mwen ki pral pase a pye la. L ap difisil pou m kontre yon lòt moun a pye, ou wè. Men ou te mèt pase jan w vle, pa gen pwoblèm. Sekirite, moun pa ka fè w anyen. Tout zòn sa yo la, gon seri de kamera, bagay. Wè men, sa se parapli mwen. Se lapli a di. Men sa m renmen bò isi a, wè. Tout kote, tout kay ou pase, gon seri de fwi, zoranj, tout bagay nèt, sitwon, tout bagay ou nèt. Gen anpil moun ki pa achte bagay sa yo nan makèt. Se yon peyi m renmen, men gran diferans ki genyen Pòtigal avèk Brezil, Brezil, lè w rive Brezil ou plis santi w Ayiti. Ou plis santi w Ayiti, ou plis santi w nan po w, pase Brezilyen yo nou menm, yo plis ouvè pou etranje, pou Ayisyen. Men bò isi a, Ewopeyen yo menm, yo yon ti jan fèmen. Lè fini, popilasyon an tou fin granmoun. Jèn yo plis ret nan kapital yo, kote gen inivèsite pou yo kapab etidye, men nan ti zòn piti yo. Tankou n ap pran egzanp sou yon moun ki konn Ench byen oswa ki konn al Ench. Ou gen dwa Ench la nan sant Ench lan, nan vil Ench, ou jwenn anpil jèn, plis jwenn jèn. Men lè ou ale nan zòn nan Papay, Toumond, Tomasik, zòn sa ou plis jwenn moun ki gen ki granmoun, moun yo plis rete a la kanpay nan zòn sa yo. Sa fè gen anpil moun ki pa renmen zòn sa yo, men lè w ret nan zòn sa yo tou fè plis ekonomi, yon ti jan viv pi byen, kè w pi poze. Wè, wè. Men sa m di nou. Wè la, m ap mache pou jwenn lakay la, m p ap jwenn yon moun ap mache la. L ap difisil pou jwenn yon moun a pye, paske moun yo se, yo gen pwòp verikil pa yo. Tankou nou menm Ayisyen, lè n rive nan yon peyi, n achte yon machin, se pou n fè djòlè, pou n di, e, m ap byen pase. Non, bò isi a, peyi etranje, lè w gen machin, se pou w bezwen. Se yon bagay ou bezwen, e pa tankou pou fè djòlè. E sa k fè bò isi a, gen yon seri de machin ki soti, machin elektrik yo. E machin sa yo, moun yo itilize anpil nan moman. Pase swa yo di 2035 bò isi a, moun p ap itilize machin ki boule gaz ankò, bagay. Sa fè yo plis jwenn machin sa yo. Men nou menm lè nou gen, si se Ayisyen ki te gen bagay, sa t ap tèlman fè djòlè, bagay. E sa yo di, genyen pa janm fè djòlè. Men nou menm, lè n rive yon kote, se djòlè n ap fè. Ou wè ti zòn byen kalm, byen trankil. Bagay. Si se Ayiti m t ap pase la, te gentan gen plizyè ti vòlè k ap veye m pou yo atraka m. Abòne, pataje, lè sa a pou n jwenn plis videyo, paske m pral fè anpil videyo bò isi a. Lè mwen la m di nou m legal, e pa menm bagay la ankò. Mwen la m ka pale, m ka mache, m libe libè. Nou pral jwenn anpil videyo. Wè la. La se tankou yon forè. Ou pa ka vini pou koupe pye bwa sa yo. Jamè, wè. Lè fini bò isi a gen anpil kay ki abandone, wè. Se yon seri de kay, moun yo fè, yo pa menm ret nan yo. Tankou yo di konsa, moun sa yo, yo gen dwa fin fè kay la la. Yo pa gen pitit, yo pa gen moun ki pou goumen, pou byen, pou bagay, kay la ret la bon. Kraze, lòt moun pral vini, yo pran li. Ah, tèt chaje. Men li, men lari a. La, kote n ap gade lòt bò a la, se yon mezon machin ki la. Ban m rale li. La, se yon mezon machin ki la, kote yo fè machin, bagay. E m pral pale nou sou kesyon travay tou. Bon, isi a gen anpil travay. Se tout jounen ap rele moun pou travay. Prèske pa gen moun. Tou fò m di nou bò isi a gen yon kominote endyen, afriken, ikrenyen, moun sa yo ki nan gè. Ki moun ankò? Gen yon seri de moun ki rele Timolès. Anpil, anpil, anpil etranje nan bagay. Tankou gen anpil moun lè yo di se Ayisyen k ap al nan tout peyi, k ap kouri, pa vre. Ou jwenn anpil etranje bò isi a. Anpil etranje ki vin bò isi a tou. E pa sèl Ayisyen ki ap kouri nan tout peyi nan mond lan. Men gen anpil lòt etranje tou ki la. Gen anpil Endyen. E m pral ban nou lòt egzanp ankò, tankou an Ewop, E se menm jan moun ki Brezil yo ap konprann sa mwen di a, moun ki Brezil, Ayisyen ki Brezil, Chili, Etazini, tankou an Ewop, depi Ewopeyen an wè yon moun nwa, yon black, yo di moun sa se yon Afriken. Tankou se menm jan Brezil tou. Brezil, depi Brezilyen an wè yon Ayisyen, oswa yon moun nwa, depi yo wè yon moun nwa, e pa Ayisyen m t ap di, depi yo wè yon moun nwa, yo gentan di moun sa a se yon Ayisyen. Yo gen dwa wè yon Afriken, yon Brezilyen nwa tou, yon Kiben nwa, paske gen yon medsen, misye yon doktè, misye yon nèg nwa, misye kiben, li gen yon lè m t ale nan yon lopital, misye ki te fè egzamen bagay pou mwen. Lè m ap pale a misye, misye di m se kiben li ye ba. Tankou brezilyen yo depi yo wè moun nwa nan lari yo di se ayisyen. Men menm jou, menm tan, menm jan an Ewop tou, depi wè yon seri de bèl, se bèl kay, bèl bagay. Yon seri de moun nwa bò isi a. Depi blanch yo wè w, ewopeyen yo wè w, yo di, moun sa a se yon Afriken. Pa egzanp, mwen menm kote m ap travay la, m ap travay nan yon mezon kote yo fè pyès machin, bagay, e Mercedes, Lamborghini, pakèt bagay. Kounye a la, e chèf, gon chèf nan travay la. Pase kote m ap travay la, gon chèf, gen plizyè chèf. Gen nenpòt 12 a 15 chèf. Tankou gen nan yo ki antre nan maten, gen nan yo ki antre 6 zè di maten pou 2 zè. Gen nan yo ki antre 2 zè pou 10 zè di swa. Gen nan yo ki antre 10 zè di swa pou 6 zè di maten. E 3 gwoup li ye. Gen youn nan yo, mwen ap pale a misye. Pou misye, misye panse se Afriken m ye. Pou misye, misye panse se Afriken m ye. Ay, depi misye wè m, nou toujou ap pale bagay. Misye pale anglè, misye pale franse, misye pale pòtigè, paske misye pòtigè li ye. E lè misye pale nan lang sa, misye pale anglè, m reponn li. Misye pale franse avè m, m reponn li. Misye panse se Afriken m ye. Se ki lè sa? Jou ki te 21 mas la la, yo voye anpil moun ale nan travay la, kounye a la. Misye ap pale avè m bagay, misye di m, pran prekosyon, tankou wè kijan m ap travay, pa fè kè m sote, aprann bagay yo byen. Paske se yon seri de machin n ap travay, machin, bagay, tankou, se de machin ki pwograme, yon seri de bagay wobo, bagay sa yo. Si w pa gen entelijans, ou pa li, ou pa bagay sa yo, ou p ap ka travay nan jan de konpayi sa yo. Fò w gen ti lang ou sou ou pou w kapab travay. Misye di m pran prekosyon, pa fè kè m sote, pa pran pòz tèt cho, bagay, tout sa m ap fè, fè yo nan stil pa m. Kounye a la, gon lòt brezilyen ki chèf, ki te la. Kounye a la, misye di, a, o, misye se yon Afriken li ye. Li di m se Afriken m ye. Kounye a brezilyen an di, non monchè, misye brezilyen li ye. Men brezilyen ki chèf la pa janm konnen si m gen lòt nasyonalite. A, m pa janm di nèg yo si m se ayisyen, si m gen lòt nasyonalite, yo toujou, yo tout konn se brezilyen, paske se avèk dokiman brezilyen m antre nan travay la, Pòtigal. Ba, m poko janm ap di nèg yo anyen. M ap tann lè m fin bon, lè m fin stab, m fè nèg yo konprann m se yon Ayisyen, m soti ann Amerik, nan Karayib la. La, se yon seri de kay ki genyen. E nan zòn sa m rete, men ni. Nan zòn sa, wè, kay yo, pa gen mi, pa gen anyen, wè, wè kay yo. A vle di yon timoun la, timoun nan k ap jwe la, li pase pye li soti, yon ti fi k ap fè ti bagay, pase pye yo soti. Men zòn nan, nan zòn sa m rete. Men, bèl bagay, wè. Wè wotè mi an. Tankou te Kanada, tankou te Etazini. Anyen bagay. E sèl diferans sa ki gen avèk kay Brezil yo. Men tankou kay Brezil yo, lè w ret nan kondominyo, kondominyo a se yon kote ki fèmen. Tankou w te ka nan yon stad, nan yon stad foutbòl. Se yon egzanp m ap bay wi. Ou anndan yon stad foutbòl, lè fini chaje kay. Ebyen se menm jan Brezil ye. Se konsa kay ki nan kondominyo Brezil yo fèt. Men tankou lè w nan lari a, ba w ap difisil pou pase nan yon ri pou jwenn kay Brezil gen ti mi sa yo. Yo plis gen gwo mi ba. Vle di, akoz ensekirite a Brezil, moun yo yon ti jan, Ranje kò yo. La, yon seri de ti edifis yo fè. Yo pral lwe moun ni bagay. Wè. Ti pye bwa, ti bagay. Sa fè w santi w ap viv. Wè sa fè w santi w ap viv yon kote, bagay. Ou gen dwa malere, ou gen dwa pa gen anpil lajan, bagay, men depi w nan zòn sa, ou santi w ap viv, ou santi w yon kote, ou santi w gen vi. Menm si w p ap fè milyon, men gen lavi, wè. Men zòn nan. Men zòn nan. Wè ti bagay, wè, men. Ay ti flè. Natirèl. Men. Men zòn nan. Gade yon seri de ti pye bwa. Gade yon seri de bèlte bagay. Wè la, ou rive nan mwa desanm. Wè. Kot sa nou pa ka fè la pou n viv, pou n bagay. E nèg yo vwayaje yo anpil kote konsa nan peyi a, nan mond lan ki bèl. Nou gen espas, nou gen tout bagay. Ayisyen se yon pèp ki renmen travay. Kot sa nou pa ka fè la? Gon bagay m pral di la, se sèl moun ki pale pòtigè k ap konprann. Chama pai, ora besteira. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje, kite yon kòmantè. Lè sa nou pral fè yon pakèt videyo pou ou, nou pral fè videyo nan makèt, kijan, ki pri pwodui yo, kijan travay fonksyone, peyi an Ewop yo, kijan yo ye, Almay, Espay, Pòtigal. Paske m tou pre tout peyi sa yo. E pou m al nan yo, tikè ba pri. M gen dwa achte yon tikè avyon 9 ewo, 10 ewo. Pa bezwen di w anyen.